Ok, mwen pote yon gwo salitasyon pou tout zanmi, pou tout fan nou yo, pou tout super branche yo, ki toujou espere kèlke choz ke n ap pote pou yo an siy de refleksyon. M prale rapid pou nou, gon bagay ki vrèman bay pwoblèm avèk ni moun k ap sèvi Bondye, ni sila yo ki p ap sèvi Bondye. Gon zanmi ki te eseye poze m kesyon sa pou mande m, èske yon òm de Dye, yon sèvant de Dye, yon sèvitè, yon pastè, yon dyak, predikatè, yon lidè oubyen monitè lekòl dimanch kapab renmen fache? E pandan l poze m kesyon an epi m te souri, m wè s on kesyon se paske sa rive l. Paske gen moun ki trè kategorik, depi w se òm de Dye, ou fache poutèt yon bagay ki fèt, li menm li ta tou anvi di paske w fache a ou pa òm de Dye. Mwen menm m a prale pou m di, mwen di ke Dye kreye chak moun avan yo te òm de Dye ou di mwens yon sèvitè, Dye kreye yo avèk tanperaman yo, avèk atitid yo. Gen moun ki trè kategorik, gen moun ki trè atakab. Sa se yon kapasite ke l genyen. Nou di l trè atakab, depi l tande yon bagay, sa nwi l fasil, sa ka rann li fache, sa ka rann li fristre osi rapid. Men, chak òm de Dye bezwen gade sa ki rele yon kapasite moral lakay ou pou ke nenpòt bagay pa rive atenn ou pou fè w fache nan yon nivo. Yon lòt kote ke m poze yon lòt kesyon pou m di, yon òm de Dye, Anpil fwa, lè yon moun di òm de Dye a oubyen yon sèvitè de Dye ki renmen fache, èske se pa moun ki toujou fè l fache? Sa ka rive souvan ke yon òm de Dye ka fache souvan, se pa li menm ki chwazi fache vre, se petèt moun l ap fonksyone nan anviwònman l yo ki rann li toujou fache akoz de sa ke yo toujou ap fè l. Sa ka rive moun nan gen dwa nan yon legliz oubyen nan yon gwoupman, tout moun ki otou de li oubyen swa l ap dirije yo ki toujou ap komèt deriv, de bagay swa ki pwodui yon irespè oprè de li, y ap viv san reverans anvè l, se nòmal etan ki imen, etan ki imen, l ap fache. Li ka toujou fache. Men mwen menm lòt kesyon ke m poze ki pral fè la une de l'actualité, se lè yon òm de Dye fache, kisa l di? Premye egzanp ke m ka pran, mwen konnen Bondye li se yon Dye ki rich an bonte daprè ce que dit la Bible, rich an bonte, konpatisan, men lan a la kolè. Lan a la kolè vle di Bondye pa fè kolè fasil, men Bondye konn fè kolè, Bondye konn fache. Men si Bondye konn fache, nou menm tou, santiman sa a, nou ka gade gade l a nou menm, yon moun ki fè w yon bagay ki pa fè w plezi, Se nòmal, ou kapab fache. Men lè w fache, se ki reyaksyon ou pwodui? Èske pa gen yon eksè de langaj? Èske w pa souye lang ou? Paske pawòl Bondye di nan Matye, nan levanjil selon Matye, li di, Ce n'est pas ce qui entre dans la bouche qui souille l'homme, mais ce sont ce qui sort de la bouche. Ce qui sous-entend, lè ou ta rive fache, fò w evite pou w pa di sotiz, evite pou w pa di bagay ki pral rann moun k ap tande a finalman wè ou s on moun ki kòwonpi, ou s on moun ke langaj ou pa pirifye, ou pa dan la sanktifikasyon. Pale sa w ap di sèlman ka retire w nan an eta de sanktifikasyon, an eta de sentete. Donk pa konsekan, yon sèvitè de Dye, se vre, si yon moun ta toujou fè l fache, li kapab fache. Si yo toujou fè l bagay ki pa fè l plezi, m pa wè enterè ke pou l pa rive fache. Men, fò l pran dè mezi de prekosyon. Paske yon òm de Dye yon lòt kote ke m fon kout pye pou m di, ou dwe gen yon kapasite moral ki pou pèmèt ke ou jere chak entèvansyon yon moun ka fè oprè de ou pou pa kite l rive atenn ou nan yon degre jis pou w vin menm pèdi lisidite w, pou w pa kapab konnen ki repons de sajès pou bay. Gen de moun ki pale avè w, gen de bagay li di w, fò w ta pran kèlke segond pou reflechi avan w reponn li. Gen moun pou pa reponn menm nan moman an. Gen moun se jis aprè pou w jwenn pou pale avè l pou w ka mye reyaji. Donk sela vle di yon òm de Dye li bezwen genyen metriz de swa, yon moun ki kapab kontwole langaj li jan pawòl Bondye mande l. Men yon lòt kote m pral di, si se moun ki nan anviwònman l yo k ap fè l fache, donk etan kòm de Dye, si l gade le silans, si l pran pozisyon ke Dye vle l pran selon se ki ekri dan la pawòl de Dye, m garanti w Dye pral reyaji anvè moun k ap fè l fache, anvè moun k ap mete l nan kondisyon pou yo ta rann li fristre, yo ta rann li nan kondisyon pou li pèdi kòmsi relasyon kontak li avèk Bondye. Donk pran anpil prekosyon paske genyen pwofèt Elize ki te nan yon konjonkti kote yon li timoun t ap site l, t ap di Elize tèt chòv, Elize tèt chòv, men Dye te fè desann dè lyon pou te manje timoun sa yo e fè tè a fann rantre yo. Sètadi, Dye, menm jan li mizerikòdye, li rich an bonte, li konpatisan, ebyen se yon Bondye ki sevè. Fèt atansyon pou nou pa toujou fè òm de Dye yo fache, pou nou pa toujou fè moun Bondye chwazi yo fache nan nenpòt ki kondisyon, alòske gen moun ki trè kategorik yo di, depi moun nan li renmen fache, li pa òm de Dye. Non, pa bliye chak moun kapab gen tanperaman yo, chak moun kapab gen sipò yo, gen sa l ka sipòte, gen sa l gen dwa pa ka sipòte. Sa pa vle di si l ta fache tou, li pa moun Bondye pou sa kategorikman. Pran prekosyon, donk mwen swete ke òm de Dye ap tande e y ap eseye metrize yo fas avèk sètèn sitiyasyon pou yo pa toujou fache e evite e kontwole sa y ap di lè yo ta rive fache. Ke Bondye beni nou e chak moun ki t ap tande yo kapab jwenn yon repons k ap pèmèt ke yo reflechi pi mye e aji mye. Se zanmi w Belizaire Pierre-Ilus. Mèsi.